Kounye a, nou pral pase a pwofesè Jimmy Fedna, ki pral fè nou wè enpòtans kreyòl la nan sistèm edikatif. E, anfèt, Dorlene di yon bagay ki esansyèl, se ke aprantisaj, nan lojik nou ye a, tout fòmasyon ke nou resevwa nan MIT, e kit se fòmasyon bò isi epi kit se fòmasyon ke nou al pran dènyèman, nou toujou mete aksan sou 3 wòch dife, 3 wòch dife ki se aprantisaj aktif, ke Guerda gen pou l pale ansanm avèk nou, epi teknoloji ke lè nou pral nan atelye yo, apre sesyon sa a, nou pral nan atelye, nou pral wè egzakteman kisa teknoloji yo ye, ki teknoloji ke nou kapab itilize. E lòt bagay la, se kesyon lang kreyòl la. Mwen menm, m ap fè yon ti pale rapidman ansanm avè nou sou kesyon lang kreyòl la. Se jis, Konbit la te deside pou nou fè yon ti pale sou sa, paske li poze yon pwoblèm majè. Dorlene te di sa talè a, kesyon lang lan se yon kesyon kapital li ye nan tout peyi, patikilyèman ann Ayiti. Donk, nou pral eseye fè yon ti entèvansyon rapid sou lang kreyòl avèk ki mare ak kesyon syans. Èske lang kreyòl la ka fè syans? Anviwon 221 milyon timoun ki al lekòl chak ane, ki al lekòl, yo pa janm arive konprann, an gwo, kisa y ap di yo a. Sa se konsta etid ki fèt, yon gwoup ke yo rele Kanpay Mondyal pou Ledikasyon. Nèg yo te sòti yon rapò an 2013 ki di bagay sa, ki di timoun yo pa konprann anyen. Nan 221 milyon timoun. Anfèt, pwoblèm nan se ke, premyèman, lang lan, oubyen lang ke y ap anseye yo nan lekòl la, li fèt avèk yon ansyen lang kolon yo te konn itilize. Donk, nou kapab konprann ki rapò ke timoun sa kapab devlope avèk kesyon, avèk lang sa. Dezyèmman, oubyen gon lang nasyonal ki dominan, tandiske li menm lang ke li itilize plis la, li se yon bagay minoritè ke li ye. Twazyèmman, lang timoun yo, lang timoun nan pratike lakay li a, se pa li menm ke yo pratike, ke yo fè avè l nan lekòl la. Donk, tout sa poze pwoblèm. Tandiske, tout rechèch yo montre ke, Dorvelen te di sa, tout yon timoun ki aprann bonè bonè ak lang matènèl li, li ap pi maton pou l aprann tout lòt lang. Sa pa gen manti ladan l. Tout moun klè sou bagay sa. Tout rechèch ki montre ke depi timoun nan, depi nan preskolè, yo itilize lang matènèl li, tankou pa egzanp ann Ayiti se kreyòl, enben timoun nan l ap pi fasil pou l travèse nan yon lòt lang. Paske l ap viv lòt lang lan kòm yon dezyèm lang e ke li p ap abòde l avèk konplèks. Tandiske ann Ayiti, nou wè timoun yo gen anpil konplèks lè y ap abòde lang franse a, paske yo pa konn ki lang ke y ap pale. Lè y ap pale kreyòl, yo pa konn kisa y ap pale an kèlke sòt. E yon pakèt prejije sou lang nan. E konpetans, etid yo k ap kontinye, ki di konpetans kognitif timoun yo, sa vle di tout pwosesis ke timoun nan pral mete an plas pou l, ki lye ak kesyon konesans, akizisyon konesans, tankou langaj, fason l ap pale, memwa l, lè l ap pran desizyon, tout konpetans kognitif sa yo, lè l genyen yo dabò nan lang matènèl li, enben l ka transfere yo fasilman nan dezyèm lang ke y ap aprann. Sa se rechèch ki klè sou bagay sa. Pa egzanp, konpetans nan lekti, depi timoun nan gen bon konpetans nan lekti ak ekriti, enben, dabò nan lang matènèl li, enben, li fasilman ka li franse aprè, li anglè, nenpòt ki lòt lang. La, anba a, nou mete pou ou yon ti graf ki montre, se yon etid ke ekip MIT a te fè avèk Michel DeGraff, ki t ap montre ou genyen agoch de lekòl ki te finanse pa Bank Mondyal, epi adwat de lekòl k ap sèvi, de lekòl, kòman m te ka di la, pyonye, oubyen se pa pyonye non, men de lekòl ke y ap itilize lang kreyòl la dabò. Epi y ap fè analiz yo, y ap gade, epi yo wè ke, an gwo, timoun yo, timoun Bank Mondyal yo, yo li prèske 23 mo pa minit. 23 mo. Tandiske timoun ki nan lòt lekòl la, yon lekòl ki nan Lagonav, ke yo te fè etid la, yo li prèske 60 mo pa minit. Donk, anfèt, etid sa a konkli ke, vwala, men yon lòt prèv ankò ke si timoun nan l ap itilize lang matènèl li depi alabaz, enben l ap fasilman pou l ka li e ke l ap ka travèse nan lòt lang fasilman. Alò, gen anpil moun k ap di, a wi, se nòmal, lang matènèl, nou konprann sa, preskolè, oke, yo kapab dakò avèk ou. Men, yo p ap dakò ke, mwen menm gen anpil retisans, gen moun ki fè, mwen m ap anseye Kiskeya, mwen anseye an kreyòl, men moun yo, pwofesè yo, gen anpil pwofesè ki pa dakò, paske yo di, a, nan nivo nou ye la, yon etidyan, li fin konn pale franse, li konn pale franse, nòmalman, li ka pale, li ka, lang, fòmasyon ka fèt an franse. Mwen, anfèt, m pran, m chèche done sa yo pou nou, pou m di nou ke se pa sèlman nan ti klas ke lang matènèl la li enpòtan. Nan peyi Lawoland, nan peyi Lawoland, gen prèske 46 mastè, sa vle di mastè, mastè 2 oubyen bak, bak plis 5 ke y ap fè ki an anglè. Sa vle di lang neyèlandè a, li kòmanse ap disparèt an kèlke sòt. E sèl mastè ki an neyèlandè nan peyi sa, se yon mastè sou dwa neyèlandè. Donk, 46 mastè, men tout se an anglè ke yo. Almay te fè 10 an ap itilize anglè. Pandan 10 an, yo ap itilize anglè nan prèske tout nivo nan inivèsite. Ebyen, Alman yo rapidman rann yo kont ke bagay sa pa ka mache. Lawoland poko rann li kont de sa. Gen anpil moun k ap di gouvènman olandè yo pou yo fè yon bilan sou fòmil sa ke nou anplwaye a, pou nou wè bilan edikasyon an, èske nivo edikasyon nou pa bese. Alman yo menm rapidman yo fè, yo rann yo kont ke bagay sa li pa posib ankò paske li poze pwoblèm. Ki pwoblèm sa poze? Se ke yo rann yo kont ke pwofesè yo pa gen konpetans lengwistik pou sa. Sa vle di, pwofesè a ap pale anglè kòrèk, men èske l ka vrèman ansenye an anglè? N a eseye transfere bagay sa nan kesyon fransè, kreyòl nou menm ann Ayiti. Sa vle di ke pale yon lang, se metrize l. Yo rann yo kont ke pwofesè yo, se kòmsi se repete ke y ap repete kou a. Se pa yon kou ki fèt vre. Yo repete l. Yo kraze bèt yo ladan l epi yo vin depoze. Paske lang nan pa lang yo an reyalite. Epi, sa se Almay, en. Almay epi Lawoland, de moun ki fè etid sou Oland epi Almay. Epi, echanj avèk etidyan yo vin parèt, vin limite. Li klè. M pa metrize yon lang, etidyan yo tou pa fòseman metrize lang lan, l ap fèt nan, l ap fèt nan lang sa, enben, kèt. Echanj ki fèt yo, yo limite. Tandiske, si tout moun te pale lang lan, tout moun te alèz nan lang sa, enben te ka gen de gwo diskisyon, kote avèk tout moun t ap pale avèk emosyon yo, e gen anpil bagay ki te ka soti. Enben, finalman, kòm konsekans, enben, anpil enfòmasyon, paske ansèyman se sa, se transmèt w ap transmèt enfòmasyon, donk anpil enfòmasyon, enben, yo pèdi nan wout. Paske, piske m ap ba w nan yon lang ke m pa metrize, ou menm tou w ap eseye reponn nan yon lang ke w pa metrize, donk, gen anpil enfòmasyon ki pèdi. Alò, enben, poukisa tout retisans sa a? Malgre etid yo klè ke yo wè tout pwoblèm lan, ke kesyon lang matènèl la se yon bagay ki enpòtan a tou lè nivo, yo, poukisa tout retisans sa a? Enben, lè n ap reflechi, nou wè bagay sa yo sòti trè, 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 trè lwen. Lang se yon zouti pou dominasyon. Sa, tout istoryen, tout moun, sosyològ k ap, lang se yon zouti pou dominasyon. Antonio Nebrija, de, anfèt, m pa mete de Nebrija, se Antonio de Nebrija. Misye, an 1492, misye te ekri premye gramè panyòl. Misye ki ekri premye gramè panyòl. Lè misye ekri gramè a, misye di, misye pote gramè a, epòk sa, se tout bagay se, fòk, se larèn, li pote l ba rèn Izabèl. Rèn Izabèl di misye konsa, men sa pou m fè, sa pou m fè gramè a, piske mwen pale panyòl deja, bagay sa pa p itil mwen anyen. Misye di rèn nan konsa, Lang, depi 1492, li di lang se yon zouti pou kolonizasyon. Nou an 1492 e nou nan peryòd kote nèg yo ap vale teren nan kesyon kolonizasyon. E lòt bagay ankò ki fè, ki koze tout retisans sa, pou anpil moun pa rann yo kont, se ke lang lan se yon zouti pou dominasyon, li kreye yon ti elit, yon sòt de elit ki fèmen tèt yo paske se yo ki gen konesans lan, e konesans lan se nan lang ke yo ap itilize a, mas la li menm, li pa gen konesans sa a, li pa konn pale lang sa a, donk li pa gen aksè a konesans lan. Donk dikou, toujou gon ti elit ki di se yo menm ki gen konesans lan, donk se yo menm k ap domine, k ap toujou domine. E depi lontan, lang kreyòl la pa egzanp, m pran egzanp lang kreyòl la, yo toujou konsidere nèg nwè se moun ki gen sevèl wòwòt. Donk, depi nan tout istwa sou kesyon rasis, n ap wè kote bagay sa soti. Donk, pou yo ka chita dominasyon yo pi byen, enben, pou yo ka jistifye esklavaj la, enben, yo konsidere yo kòm enferyè, kòm bèt, eksetera. Dikou, enben, konklizyon an li senp. Piske lang, piske ou gen sèvèl wòwòt, enben, yon bagay ke w envante, pa egzanp, lang kreyòl la, enben, se yon bagay wòwòt. Donk, dikou, tout moun Depi w ap pale kreyòl, ebyen, ou se yon moun sèvèl wòwòt. Elit ki pral vini pran pouvwa apre lè blan yo fin ale, ebyen, yo pral itilize franse a, ebyen, yo pral konsidere, yo pral wè, yo pral gen menm lojik la, ke tout moun t ap pale kreyòl, enben, ou gen sèvèl wòwòt. Epi bagay sa kontinye, l ap pousuiv nou jiskaprezan. Lòt bagay ankò, men nou ka pèdi, si nou enterese, nou ka li sou bagay sa epi fè gwo deba, gwo diskisyon, men gen yon pakèt tèks ki ekri sou sa. Lòt bagay ankò, se sa yo rele diskou dominan an. Sa nou entann pa diskou dominan an, se de moun nan sosyete a ke yo konsidere kòm somite, kòm de sipèsta, gwo entèlektyèl, eksetera. Tout moun ap tande yo, depi yo di yon bagay, waw, se bon, pèsonn moun pa anvi remèt yo an kesyon. Moun sa yo, yo gen yon jan yo konn wè lang sa yo tou. Dakò? Piske se lang sa ke yo pale. E lè yo, tankou pa egzanp, Anténor Firmin. Anténor Firmin nan tèks ke l ekri sou égalité des races humaines, pandan l ap pale de egalite, men misye dakò ke se lang franse a se pi bon lang ki genyen. Misye di ke pou yon Ayisyen devlope, fòk se franse pou l pale. Pandan misye ap pale de egalite, eksetera. Sa di pou misye se lang franse a ki, nèg sa yo te konsidere tèt yo kòm Ayiti kòm la petite France. Ok, vwala. Gen lòt gwo moun ankò, tankou Aimé Césaire, ki di ke kreyòl pa ka eksplike ide abstrè. Gen yon pakèt nèg k ap pale konsa. Nou ka ba yon pakèt egzanp la sou moun sa yo, de moun ki yo konsidere kòm de sipèsta nan sosyete a, epi k ap take lang nan konsa. Leslie Manigat di konsa ke kreyòl se yon limitasyon epi se yon enfinite. Anpil moun toujou ap repete Leslie Manigat ke ou pa ka al okenn kote avèk lang kreyòl. Anfèt, la m pa mete l sou dyapo a, men fò n konnen ke an 1632, lè Descartes t ap ekri Discours sur la méthode, diskou metòd li a, Descartes, se laten ki t ap domine nan peryòd la. E misye li menm li te chwazi ekri nan lang franse. Anpil moun te choke lè misye fè bagay sa a. Paske, e misye di klèman pou ki rezon ke l ekri nan lang franse. Nan lang franse. Misye di, m ap ekri nan lang franse, se paske m ap itilize lang ke tout moun, tout konpatriyòt mwen yo konprann pi byen pou konesans la ka pataje. Se sa Descartes te di lè l t ap. Donk, misye te ale alankont de sa k t ap fèt anndan sosyete a. Alò, ann Ayiti, tout moun nou klè, nou gen yon lang ki simante, pwofesè Dorvillin te di l, ki simante tout Ayisyen. Li klè ke tout moun pale kreyòl. Lang sa a se lang kreyòl ki se lang matènèl nou. Epi, istwa montre ke tout sa Aimé Césaire, lòt, kouman rele l, m pa konnen, Leslie Manigat, t ap di, Raphaël Confiant, yon pakèt moun ki di yon pakèt bòn bagay. Raphaël Confiant, pa egzanp, li estime ke lang kreyòl la se pou file fanm. Li ekri yon woman ki rele Eau de café. Donk, se yon woman, ou wè, se lang kreyòl la se fanm ke w ka file avè l sèlman. Donk, ou pa ka fè anyen avè l. Dakò? Donk, jounen jodi a, gon pakèt, Félix Mauriceau Leroy te deja tradui Antigone, eksetera. Gon pakèt tèks ke y ap tradui an kreyòl, donk sa vle di nou ka eksprime tout kalite ide. Gen yon pakèt tèks tou ki ekri an kreyòl, ki de woman ke yo ekri an kreyòl, eksetera. Nou menm, nan Konbit, nou se 6 la ki fè pati de Konbit Mit Ayiti a, nou menm nan Konbit Mit Ayiti a, nou antre nan yon lòt dinamik, nan dinamik ki di, nou vle fè ansèyman syans an kreyòl. E se yon batay li ye, se goumen n ap goumen. Donk, yo rele nou, nou ka konsidere tèt nou kòm yon minorite aktif, sa vle di nou tou piti, men te gen yon kamarad ki te di fò nou pa pè lè nou an minorite, paske minorite a nou gen dwa se nou nan pi bon bò a, jan moun yo di. Donk se agimante pou nou toujou ap agimante pou nou ka rale moun vè nou. Nou menm, ki sa n fè deja? N ap batay pou n wè si nou ta genyen anpil zouti an kreyòl, paske se sa l ye. Moun ap di, wè nou pa ka fè l, nou pa ka fè lang, syans an kreyòl paske pa gen eleman, pa gen done, pa gen zouti, pa gen liv, pa gen. Men, jisteman, se nou k pou fè l. Se nou k pou met tèt nou ansanm pou nou kòmanse pa fè l. E nou menm nan Konbit la, pa egzanp la, sa se yon lojisyèl, yon lojisyèl ke etidyan MIT, yo kreye pou etidyan MIT. Nan inisyativ Meet Haiti a, nan dinamik ke nou antre ladann nan, ebyen lojisyèl yo, nou tradui an kreyòl. Sa di tout, e kòmsi m ta vle di ou wè, si w ouvè Word, ou wè Word avèk tout eleman, tout bagay ke dèfwa ou pa menm ka konprann, eksetera. Se kòmsi tout bagay sa yo, yo mete yo an kreyòl. Imajine yon bagay konsa. Donk lojisyèl sa se yon lojisyèl ke lè nou pral fè atelye biyoloji a, moun ki pral nan biyoloji ansanm avè m yo, yo pral use lojisyèl sa, sètadi n ap ba yo l, epi yo pral fè de egzèsis sou li. La se egzèsis ke nou kreye avèk ADN glikozilaz, yon ADN k ap patisipe nan reparasyon ADN nan. Donk, vwala, sa se lojisyèl la, tout sa w ap gade, tout ekriti w ap gade la yo, lè l devan w a wè pita, tout se an kreyòl. Dakò? E ki lòt bagay ankò nou fè pou m fini, se ke menm kesyon lang, pa lang, menm kesyon egzamen anndan inivèsite a. Gen moun ki konn choke lè yo tande bagay sa, men menm kesyon egzamen ke m ap bay, m pwopoze pou m bay yon, m pwopoze, sètadi m gen de tèks. Oubyen m bay tèks fransè e m vin a toulède. Etidyan ki vle tèks kreyòl, m ap ba yo tèks kreyòl, men m pran lapenn pou m tradui l, menm egzamen an, an kreyòl. E sa konn etone m, oubyen m fè l konsa, m bay de tèks, oubyen chak nimewo m fin ekri, epi anba a m mete kreyòl la. M pa mete kreyòl la ni an, kòman di a, an italik, m pa mete l ni ant parantèz, paske kapab gon bagay ideyolojik lè w mete l an italik la, m mete l nòmal. Tout kou parèt, ou wè se kreyòl, ben se menm tèks ou te li anlè a, ke w ap li an kreyòl. Dakò? La se yon egzamen ke nou bay an kreyòl. Tout sa se pou montre ke nou nan batay. Nou nan batay sou kesyon an e ke nou kwè ke se posib. Donk, nou envite tout moun pou patisipe nan bagay sa a. Lè yo rive sou yon mo ki difisil, m pa konnen, oubyen yo jwenn fason pou yo tradui l, enben yo ka voye l ba nou, oubyen yo voye l nan Akademi lang kreyòl pou pwopoze de bagay ke nou kapab di, eksetera, eksetera. Bon, vwala. M panse, an gwo, se sa m te gen pou m di nou sou kesyon enpòtans lang kreyòl. Mèsi.